Bonjou, bonswa mes amours, byenveni ankò nan fanmi an, welcome back sou chanèl la. Map di mèsi bokou pou ou menm ki abòne, ki pataje chanèl la, mèsi bokou. E ou menm kap gade videyo ki poko abòne, tanpri silvouplè mon amour chéri doudou, abòne kounya e pataje pou nou silvouplè. E pa bliye lè w abòne pou aktive klòch notifikasyon an pou ke lè nou poste pou pa manke anyen, pou pa rate anyen. E si w wè abòne a li stil wouj, sè ke mon amour chéri doudou ou poko abòne. Tanpri silvouplè mon amour abòne e pataje. Goal nou pou ane 2021 nan guys 50K. Nou pa gwo je, nou pa mande anpil. Ok 50K guys. So kontinye pataje pou nou guys. Tanpri silvouplè. E pa bliye pase sou website mwen an www.jamafashion11.com guys. Mèsi anpil pou sipò nou mes amours. Mèsi anpil. So kontinye gade video a pou nou ka wè de kisa ke mwen pral pale mes amours. Ok mes amours. Alright. Ok mes amours, ok ma chérie mon doudou kèm yo. So video jodi a nou ap di se dènye video pou 2020 guys. Oh my god. Dènye video pou 2020, n ap di 2020 bye bye. Ok? 2020 bye bye. Li te lè l te tan, li te lè l te tan paske 2020 sa nou konnen kisa l pote deja guys. So nou pa konnen pou 2021. Men guys, 2020 bye bye. So avan nou kòmanse guys, pou kòmanse video a guys, m ap li pou nou. Tande byen sa m pral li a guys, ok? Pou 2021 nan. Tande byen, ok mes amours? So, ce n'est pas la volonté de réussir qui compte. M ap li l and then konprann li. Ce n'est pas la volonté de réussir qui compte. Tout le monde a ça. C'est la volonté de se préparer à réussir qui compte. Èske nou konprann sa m di la? Nou konprann li? Ok, nou konprann li? Ce n'est pas la volonté de réussir qui compte. Tout le monde a ça. C'est la volonté de se préparer à réussir qui compte. So, pou 2021 nan, guys, mwen vle kite nou avèk sa, ok? So, se pa volonte pou reyisi an ki konte, paske nou tout gen volonte. Nou tout an patikilye gen volonte. Men, se volonte pou genyen, pou prepare reyisi an. Nou tout gen volonte, men volonte pou prepare reyisi an, se li ki konte. Ok, mes amours? So, 2021 sa, guys, m ap swete nou, guys, bòn ane, ok? Bòn ane, ke Bondye beni nou, nou chak grenn ki ap gade videyo a, nou chak grenn ki abòne, nou chak grenn ki, menm si nou pa abòne, but nou still ap gade, nou tout an patikilye, guys, m ap di nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye ba nou fòs, ke Bondye ba nou kouraj, pwoteje fanmi nou, pou Bondye fè nou gras, pou Bondye retire tout salte ki nan nou menm, tout ki nan nou menm, tout bagay ki pa bon, ke Bondye lave nou pou tout ale nan 2020 an, epi 2021, guys, pou Bondye mete yon bèlte nan nou menm, anndan kou deyò, pou Bondye ba nou fòs, pou Bondye ba nou kouraj, pou Bondye beni nou, pou Bondye beni nou an sante, pou Bondye beni nou an tout sa ke nou bezwen, guys. E pa bliye, guys, mete Bondye nan lavi nou, paske nou deja wè 2020, ki sa l te ye, ki sa l fè, men nou pa konnen pou 2021. Men guys, Mete Bondye nan lavi nou, ou menm ki poko aksepte Bondye. Mete Bondye nan lavi nou, fè Bondye konfyans e priye, guys. Priye. Priye. Ok, mes amours. So, yeah, guys. Nou pa fè videyo a long. So, paske nou te vini pou te di nou mèsi, guys. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, guys. Mèsi pou kisa? Mèsi avèk ou menm ki abòne, ki pataje, ki la depi nan kòmansman. Nou poko menm gen 1 an ansanm avèk chanèl la. Nou rive 10K. Tout sa se gras a ou, mes amours. Bizou a nou tout. Tout sa se gras a ou, mes amours. Tout sa se gras a ou. Mwen di ou mèsi. Mèsi pou sipò, guys. Mèsi pou sipò. M pa ka sispann di nou mèsi, guys. Paske se akoz de nou menm ki fè nou rive a 10K. M konnen Bondye avan, wi. Men tout rès la se nou menm, mes amours. Tout rès la se nou menm. Tout rès la se nou menm. So, m ap travay pou nou, mes amours. Epi n ap travay pou mwen tou, mes amours. Pa bliye, goal nou se 50K pou ane an, guys. Epi m ap kontinye poste videyo, mes amours. Jan ke mwen pral poste kounya, mes amours, m ap poste 2 jou pa semèn. Ok, mes amours, 2 jou pa semèn. N ap pran de lendi e vandredi. Ok, mes amours, lendi e vandredi. Epi pou kominote, m ap toujou poste kèk bagay nan kominote, guys. Men kontinye abòne, guys, kontinye pataje pou nou. Ok, mes amours? Mèsi anpil, guys, pou sipò nou. Mèsi anpil. Epi kenbe la, mes amours. Kontinye abòne, kontinye pataje. Mèsi, mèsi, mèsi. Yon gran mèsi a nou tout, guys. Nou fè kè m kontan. Epi n ap avanse pou 11K, guys. Goal nou 50K pou ane a. Ok, mes amours. Kounya la, guys, nou pral pale de giveaway an. Ke mwen te fè yon live deja, mes amours. So, de giveaway an, guys. Mwen te vle di sa nan yon videyo tou. Pou moun ki pa t anba live lan yo. Paske mwen gen moun ki mande m si m pa fè giveaway an. Eskize nou de sa, guys, menm jan ke m te di l. Nou pa gen tan ditou, ditou, guys. Nou pa gen tan, nou gen kèk aktivite ke n ap fè. Ok? So, mwen vle di l nan yon videyo tou, 3 moun ki gen nan giveaway. Guys, nou pa gen pou nou ba tout, nou tout an patikilye, guys. Nou pa gen pou nou ba nou tout, men nou chwazi 3 moun. E 3 moun sa yo, guys, mwen te di l nan live lan, mwen pral retounen di yo, epi m ap pin yon kòmantè, mes amours, pou moun sa yo, epi kontakte mwen sou IG, si w pa gen IG, kontakte m sou Facebook, voye mesaj pa TikTok, ok, mes amours, pou mwen te ka gen an kontak ansanm avè nou, pou nou ka gen prim sa ke mwen te di an. So, premye moun nan ki gen nan giveaway an, guys, se Duven Support. Moun sa li vrèman, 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 m pa ka kontwole moun ke li voye sou chanèl la. M pa ka kontwole. Se Duvens ki voye m, se Duvens ki voye m. Mwen di w mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, guys. Mèsi anpil. Nou pa gen gwo, men guys, ou gen 80 dola. So, kontakte m sou IG, oubyen TikTok, oubyen Facebook. Mèsi anpil. Gwo bizou pou ou. Ok? Epi kite yon kòmantè tou. Ok, chéri? Kite yon kòmantè. Dezyèm moun nan, se Georgie Edme. Eskize m, guys, si m pa di non yo byen. Ok? Georgie Edme. So, m ap ekri non moun yo tou. Ok? Kòman yo ekri? M ap ekri non moun yo tou. Georgie Edme, ki genyen dezyèm nan 50 dola. Mèsi, mèsi, mèsi anpil, ma chérie, mèsi anpil. Mèsi anpil pou sipò e kontinye ba nou love ou, kontinye pataje pou nou. Mèsi, mèsi. So, twazyèm moun nan, 40 dola, se Marius Emilienne. Guys, m pa wè kisa pou m di. Mèsi twò piti pou mwen remèsye nou. Mèsi twò piti pou mwen remèsye nou. Ok, mes amours, mèsi a Duvens, mèsi a Georgie, mèsi a Marius, e mèsi a nou tout nèt. menm si ke ou pa genyen nan giveaway a, men konnen ke w ap genyen yon jou kanmenm. Jan ke mwen di nou an, m pa ka pran nou tout nèt, mes amours. So, 3 moun sa yo, yon gran mèsi a nou menm, epi yon gran mèsi a nou tout. Merci beaucoup, merci beaucoup pou travay ke nou fè, guys. Nou poko gen 1 an avèk chanèl la, nou nan 10K. Sa se yon gran, gran, gran bagay li ye, mes amours. Se yon gwo, gwo bagay li ye pou nou menm. Ok, mes amours, yon gwo bagay li ye. So, 3 moun sa yo, moun ki te deja genyen nan giveaway deja, avèk moun sa yo, guys, e moun nou bay minit deja tou, nou wè kaye sa, li ekri non moun yo. So, sa vle di, guys, pou lòt giveaway, ou pap ka genyen ladan, n ap chwazi lòt moun, paske nou pa vle pran menm moun ki te deja genyen deja pou nou bay menm moun yo. Ok, mes amours, n ap fè tout bagay an lòd. Mèsi anpil, mes amours, mèsi pou sipò nou, mèsi anpil, epi bòn ane, guys. So, demen, si Dye ve, enjoy, pou nou bwè soup, pou nou mete kè kontan nan lavi nou, guys, e pa bliye priye, guys. Si w ap kondwi, pa bwè, si w ap bwè, pa kondwi. Ok, mes amours, remèsye Bondye. Nou di, nou ba Bondye tout glwa ke nou la, paske gen anpil moun ki pa wè mwa desanm sa, jodi a la 31 an, ki pa wè l, pou ta wè demen si Dye ve 2021 nan. Gen anpil moun ki pa wè l. Men ou menm ki la, ba Bondye glwa. Di Bondye mèsi pou fanmi w, pou pitit ou, pou ras ou, pou jenerasyon w, pou grann ou, pou papa w, pou manman w, pou nou, pou tout. Di Bondye mèsi, guys. Di Bondye mèsi. Epi Bondye fè wout pou nou, pou Bondye ba nou tout pwoteksyon ke nou bezwen, guys, pou l pwoteje nou anba zèl li. Mèsi anpil, guys. Mèsi anpil. Tout glwa se pou Bondye, guys. Mèsi anpil, guys. N ap wè nan yon lòt ti tèt videyo 2021. Bye bye! 2020! 2020, ou fè anpil. Ou fè anpil dega. Li te lè, li te tan pou t ale. Ok? 2021, come on. I'm talking to you, 2021. Ou wè tout sa blòdò yo, ou wè tout sa blòdò fè 2020. Men ou menm 2021, nou bezwen w pou fè bon bagay. Ou pa fè menm jan avèk 2020. M ap pale avè w wi, 2021. Ok? Nou bezwen w. Nou bezwen w. Nou tout ki bezwen w. Le monde entier bezwen w 2021. Ok? Ke Bondye fè nou gras. Ke Bondye fè nou gras. Ke Bondye fè nou gras. Mèsi, guys. Alright, guys, n ap wè nan lòt ti tèt videyo. E pa bliye abòne, pa bliye pataje, e pa bliye ban m sipò sou website mwen an, www.jamafashion11.com, guys. Mèsi anpil, guys. Enjoy. Pase yon bon aprèmidi 2021. Bòn ane, guys. Bizou pou nou tout. Bye, guys.